Jodi a nou genyen Garry Pierre Paul Charles ki toujou anime yon emisyon ki rele Haïti Débat. Li eksplike sa ki te pase anndan Vilaj de Dye a. Jis avan ke nou fè w tande e konprann e konnen sa k pase anndan Vilaj de Dye avèk, dizon, bandi fas a lapolis, nou jis ap mande w avan sa, se pataje videyo sa e like e aktive ti klòch notifikasyon an. Abòne avèk chanèl Sè Alolo an, jisteman pou w kapab toujou rete konekte e genyen tout dènyè nouvèl ou dènyè enfo ki ap fè aktyalite sitou nan peyi Dayiti. E Sè Alolo ap toujou rete pou sèvi w. Ann al gade ansanm kòman Garry Pierre Paul Charles, yon jounalis nan radyo Scoop FM, t ap bay plis detay sou kesyon de polis ki te antre anndan Vilaj de Dye. M ap bay fen bagay la, paske apre sa fò m eksplike. Polisye k mouri nan Vilaj de Dye yo, se pa de polisye ki mouri kòmsi yo pran yo san batay. Katouch yo k fini. Yo vide moun atè. Enfòmasyon. Vide moun atè, e sa k fè yo manje yo konsa. Ou wè yo pa pale de moun sivivan ankò. Se te afè ougan ki t ap pale. Nèg sa yo pran yo. Anndan, sa vle di nèg yo te lage kò yo atè, paske yo t ap boule e blende a. Nèg yo desann ak zam yo. Nèg yo kache yon kote. Nèg ki mouri nan blende a, gon nèg ki boule nan blende a. Epi yon bal li pran nan kou, li pa t kapab sove ankò. Te gen 7 nèg nan chak blende, te gen 3 blende. Nan blende nèg yo mouri a, te gen 7 nèg ladan l. Gen 3 nèg ki arive sove. Yo gen 4, gen youn nan yo ki pran bal. Nan nèg ki sòti yo. Mesye, kite m di yon bagay. E swat wi, k al sove lòt nèg yo. Ewo k fèt nan operasyon an. E swat ki sòti, swat ki te lakay yo wi Mako. Nèg swat ki te lakay yo, ki te nan lari, ki gen radyo kominikasyon, ki tande nèg swat yo ap mande pandan 2 zè tan bakòp, bakòp, bakòp. Pèsonn nèg pa vini. Nèg swat yo desann mande de yo. Yo bezwen blende pou ale yo pa ba yo. Yo friz yon gwoup nèg ki te nan Simo, ki te nan yon machin blende. Nèg yo pran blende a pou yo antre anndan pou yo al sove nèg yo. Lè yo pran premye gwoup nèg bòy yo te blese a, e yo pran yo sòti avè l deyò. Pandansetan, se pa sa operasyon an te ye. Operasyon an te nèg swat yo ap antre, ni bri, ni BLTS te gen pou swiv nèg yo e antre otomatikman pou ale e fè perimèt de sekirite pou nèg yo. Donk, si operasyon an pa t genyen yon movèz planifikasyon, nèg yo pa t ap mouri. Premye bagay pou n konnen. Dezyèmman, se menm nèg swat yo k ap tounen pou vin pran 4 lòt nèg ki te rete yo, piske gen nèg ki te gentan sove. Gen youn nan polisye yo ki pran bal, yo tire nèg swat la. Misye pran bal nan ponyèt, misye fè kòmsi l mouri. Nèg yo tou pre l wi. Li fè kòmsi l mouri. Y ap kite l la atè a pou y al boule l, pou y al koupe l an meni mòso. Kòm te gen lòt nèg ki anndan blende a, y ap okipe de lòt nèg blende a, piske nèg la di konsa, m pran tèl bagay sa, se yon betiz, n ap konprann. M pran tèl bagay sa, men l atè a la. E misye fè kòmsi l mouri. Misye fè kòmsi l mouri. Epi kounye a, kòm yo tout fokalize sou sa, e misye kouri, kouri, kouri pou l ale nan dezyèm blende a. Tèlman bal misye pran an, bal la cho sou li, pou misye antre nan pòt devan kote yo te ouvè pou li a, misye fè woun blende a paske bal la cho e se pa dèyè pou l te tou antre. Nèg sa a sove. Nèg ke yo pran yo, lòt nèg ki anndan yo, se paske blende a gentan ale, li pa jwenn nèg yo paske distans pou nèg yo ta kouri al nan lòt blende a, li twò lwen. Nèg sa yo goumen pandan anpil tan, yo mete moun atè, yo mete nèg a zam atè anndan vilaj la. Anvan bal yo fini epi yo pran yo. E sa k fè yo fè yo pase mizè konsa. Sa vle di se te yon revanch. Donk, akote de la kondanasyon de moun, etsetera, mwen panse fò nou rann yon omaj nasyonal a polisye sa yo ki te antre anndan. Paske nou se yon pèp, fò n gen nanm. Fò n gen nanm. Fò nou montre nou diy de peyi sa. Nèg yo goumen jiskaske yo pa gen yon grenn katouch ankò. Yo batay pou nou. E nèg ki reskape yo, sa k pran bal yo, ki sove yo, m ap mande a otorite yo pou yo ba yo yon tretman patikilye. Lè nèg al sou chan batay Ozetazini, lè yo antre, m wè yo ba yo kwa, en Mako, yo ba yo kwa, yo te fè tèl bagay pou fanmi yo. Mwen panse fòk yo fè yon bagay pou nèg sa yo. Men fò n di tou, sa k pase dènyèman nan Matisan, sa k fè polisye yo kouri paske yo pa t gen katouch. Yo pa gen katouch ankò. Yo jete yo. Kouman w ta vle yo? Yo jete yo. Depi lontan, se te baz pilòt ki te konn aryè gad nèg yo lè y ap goumen. Yo pa okipe de baz pilòt ankò. Donk nèg yo ap goumen pou kont yo. Sa vle di fò gen refleksyon k fèt nan Leta. Se pa jodi a ou vle bay sekirite pou w konprann ou bay pote boure. M te pale de konntenè yo, gen anpil moun ki t ap pale. Tout goumen k fèt yo paske y ap plase konntenè yo wi. Depi yo plase konntenè yo, nèg yo ap santi yo an difikilte, nèg yo ap goumen pou yo deplase konntenè yo. E sa k ap pase la kounye a la? Donk, mwen gen yon bagay m vle di, san mwen pa choke pèsonn. Men m pa vle zanmi m, ke m p ap site non, pran m mal. Bon mwen m p ap bay yon bandi pale ki gen moun nan men l. M p ap ba l pale. Pou m ba l plis lodyans, pou l montre l pi enpòtan. Yon sèl jan m ta fè yon bagay konsa, ke misye pral anonse, vu la situation, m ap libere tout moun. M ap record misye. M ap anrejistre l. Epi misye pale, misye di, bon men sitiyasyon an, men kijan l ye, mwen pral libere tout moun. Pou m bay nouvèl liberasyon an, m gen dwa swa difize l oubyen mwen menm m anonse l, m di m te pale avè l. Men m p ap bay yon nèg ki gen tout moun sa nan men yo, ki pral tiye yo, pou m bay misye yon espas de predileksyon pou misye ap fè pwopagann. Mesye, se pwendvi m sa e sa m te anvi di. Bon, m panse w kòrèk wi. Paske sa w sot di a e li m ta pral di, pou m ta bay nèg la pale, amwen ke l t ap libere moun yo. Libere moun yo? Si l ap libere yo, oke, m ap fè yon gwo nouvèl a sa. Gwo nouvèl? M ap ba l pale. Bon, e gon lè m pa t kont bay pale a non. Piske m te konn okouran yon pakèt bagay k ap pase nan katye popilè yo. Òganis dwa imen yo pa janm pale de sa. Lapolis gen enfòmasyon, yo pa janm regle sa. Paske epòk yo te, epòk disparisyon Vladjimi Legagneur, peryòd sa a, Legagneur te youn nan moun ki t ale anwo a vrèman, yo kenbe, yo asasinen. Men lapolis te okouran, o pli wo nivo de lapolis, yo te okouran ke yo te toujou konn pran lòt moun, monte anlè avè yo, gen twou kote yo mete moun yo, dekapite yo, etsetera. Donk lapolis te toujou okouran, otorite yo te toujou okouran, dwa imen te toujou okouran, yo pa janm di anyen, yo kite sitiyasyon an. Donk lè sa a, m te di, donk jounalis ki omwen bay moun sa yo pale yo, omwen yo konnen ki reyalite ki genyen nan katye sa yo pandan ke aparaman ou ka panse sa ap mache. Men jan bagay la vin ye sè dènye tan, li parèt ekstrèmeman difisil pou moun kite jan de bagay sa yo fèt. Men jan n ap di a, nou wè l kontinye fèt, gen anpil kritik kont sa, men gen kanmenm dè konfrè, dè konsè ki jije petèt ke se apwòch pa yo, oubyen yo ka gen rezon pa yo, ki fè yo estime ke yo ka bay de moun ki se de opresè, ou wè sa m di w la, yo ba yo pale. Bon, mwen m pa konnen, petèt ke m pa konn ki avantaj ke sa ka genyen pa rapò a moun ki kidnape yo. E ki, m ta di tou, ki enfliyans yo ka genyen sou moun e sa yo, lè y ap pale avè yo, ki te ka fè plizoumwen ke yo relache moun yo aprè. Men kanmenm, anpil, anpil moun va fè deba sou sa, piske gen moun ki estime fò yo bay kidnapè, bandi, oubyen chèf de gang yo pale, gen moun ki estime ke yo pa gen dwa ba yo pale, bon, sa ret yon deba pou mwen. Bon, mwen menm m panse ke sa m ap di Prezimon, kesyon sa fòk ke sosyete a pran l a kè. E mwen panse ke li enpòtan pou yo fè anpil atansyon avèk kesyon sa. Kesyon bandi nan peyi a. Mwen sonje yon lè nan emisyon isi a. Mwen te di yon bagay. Mwen te di ke fenomèn bandi a, oubyen si w ta vle l konsa, pwosesis kote nan sosyete a gen yon ansanm de sivil k ap ame tèt yo a, li se non sèlman yon outi, yon fenomèn, yon aktivite de pwomosyon sosyal. Non sèlman se yon aktivite de pwomosyon sosyal, men se yon aktivite tou de relasyon sosyal. An se sans, fòk yo fè anpil atansyon avèk li. Mwen di, se yon outi, yon outi, yon fenomèn oubyen m pa konnen, yon aktivite de pwomosyon e menm de, ou ta ka menm di l de mobilite sosyal. Lè pa egzanp, de politisyen, yo menm, preziman, ap genyen bay de bandi, de sivil ame, posibilite pou ke jisteman, yo gen kontak, yo gen relasyon, yo gen konvèsasyon telefonik avèk bandi sa yo. Ou pèmèt ke bandi a panse l gen plis enpòtans. Lè pa egzanp on minis, on premye minis, on direktè jeneral, on prezidan de la repiblik ap pale avèk de bandi. Nan espas kote nèg la ye a, nan aktivite kote nèg la ye a, ou bay posiblite pou di ekoute, bon ekoute, c'est une bonne activité. Si jisteman Yo rele m bandi. Yo di m ap fè move bagay. Ò menm moun ki di m ap fè move bagay la, on kote y ap di m ap fè move bagay alòske mwen menm, moun mwen yo rele bandi a, m pa la prezidan, m pa la premye minis, m pa la minis. Nèg la kwè ke se yon eleman enpòtan paske on premye minis, on minis, se pa nenpòt moun ki gen aksè avè l. Donk sa vle di otomatikman bandi a gen aksè avè l, li a di, ekoute, c'est une bonne activité, fò m kontinye nan sans lan. Lè pa egzanp, on politik, ke se swa moun ki nan opozisyon, paske aktivite sa a, yo trè souvan fè li, nèg la nan opozisyon, on bandi l ap pote dola vèt ba li, 20 mil, 30 mil, 40 mil, swa pou fè yon mouvman pou kraze pouvwa, oubyen swa pouvwa bay kòb sa pou kraze opozisyon, pou bay opozisyon pwoblèm. Ekoute, ou di bandi a, monchè, c'est une bonne activité, frape! Donk, mwen m panse, bagay sa se yon bagay pou yo fè anpil atansyon avè l. Yo ka vle konbat li, men si yo pa pran l ak anpil refleksyon, se yon pwoblèm si yo pa, si yo pa reflechi sou li, si yo pa apresye l avèk sa l gen kòm, pa konnen, kòm, kòm, kòm enpòtans lan, finalman nou ka wè sosyete a finalman li vin tounen yon repè davantaj de bandi, piske deja nou se yon sosyete, si w ta repete André Triché, Pandan les 30 dernières années, nou, nou, nou pa fè lòt bagay ke pwodui des malandrens. Wi. Ou konprann? E misye pale de malandren an kòm yon pwodiksyon nasyonal. Tout à fait. E moun yo ri ladann. Men ce qu'il dit est vrai. C'est une vérité. E nan ekonomi sou vyolans, économie de la violence, Fritz Jean pale de sa tou. E bandi a se li ede yon pakèt moun dans des facteurs économiques, dans des facteurs de prise de pouvoir oubyen de conservation de pouvoir. pouvoir. Sètadi ke bandi a kanmenm se yon pwodui, le fait ke gon demand pou li, l ap egziste. Tout à fait. Le fait ke gon demand pou li. Tout à fait. Sètadi ke E moun ki sou pouvwa yo bezwen bandi, moun ki nan opozisyon yo bezwen bandi, moun ki nan sektè prive dè zafè yo bezwen bandi a. E ou imajine w anpil moun ki nan dyaspora a k ap achte zam, achte minisyon voye ann Ayiti. Donk e biznis y ap fè. Ou wè bandi a, li gon, li gon, li gon, li, gade, li gon enpòtans pou tout moun sa yo. Audio Jungle. Audio Jungle. Zestix.